Mezanmi, lavi a gen revè ladan l. Gade yon jèn demwazèl mezanmi, kisa k pral rive l nan aprann imilye moun. N ap gade demwazèl la k ap vini an la, li gen yon jèn ti bway ki pral rive sou li. Nou pral wè kijan l pral imilye ti gason. Men apre tou, li pral jwenn rekonpans li mezanmi. Mezanmi pa janm imilye moun. Ou wè jan m kanpe nan lari a la, a lòt jan m kanpe m ap fè la menm. Tankou fanm m ap veye la paske nan moman an la m tèlman bezwen ledi menm bagay pou m fonksyone bagay. Fò w konn kijan ke m pral jere sa non. Paske fanm yo konn fè rize ba yo tou, yo konn ap gade moun ki la yo. Sa pa tèlman pwoblèm men kote m ap kanpe la, pwoblèm m ap veye. Pwoblèm tann mwen nan la. Misye la ki fin pale, li just ke l kanpe nan lari a, l ap tann yon moun k ap pase, l ap tann yon bèl demwazèl mezanmi. Misye fin pale pou kò l la, li just ke l kanpe. Mezanmi, ann swiv ti videyo a ansanm avè m pou nou ka di m kisa nou remake nan ti bout videyo a, pou nou kite yon kòmantè anba l mezanmi. La, nou wè just ke demwazèl la ap vini. Misye pral rele demwazèl la. Mezanmi, ann nou swiv ti videyo sa ansanm avè m. Wi, Ledi. Wi, ou menm m rele cheri. Bon, ou pa al gen de ni de twa moun nan lari a, sof ou menm m rele cheri, pa gen lòt moun ke m rele. Kòm ou rele m, bon m apwoche m tande sa w ap di m. Bonswa. Bonswa. Ban m sa pran w lanmen ke ou pa ban m. Poukisa? Kòman pou m pran lanmen an? Ou gen lwa? Kijan lwa cheri? M pa janm gen lwa. Oh, sa ka rive, mwen si w gen lwa. Ebyen di m non. Yon bèl moun tankou w, m sitèlman apresye w, m pa konnen. Depi lè w ap vini an, tèt mwen gentan pati. Sèl ou menm ke m wè a. M p ap ba w manti. Ban m di w yon bagay. M pa kontre w. Se pou la premyè fwa mwen menm m kontre w. E m ta swete jou w kontre m, pa oze w kanpe m sou wout mwen, ok? Poukisa cheri, di m non. Yon bèl kreyati tankou w. Èske w wè mwen sou moun tankou w mwen m bezwen? Ou wè m? Èske w wè mwen sou moun kòmsi la ou ka kanpe m nan wout mwen? Pa fè sa, pa janm fè m bagay konsa ankò, ok? Oh, poukisa? Yon bèl kreyati. Dayè ou pa merite m. Dayè se pa moun konsa ou m frekante, ok? Waw. Sa vle di nenpòt ki rele w la cheri, ou gentan fache pou sa? Wi, m fache pou sa, Yon bèl ti kreyati tankou w. Men mwen pa wè moun nan ki rele m nan. M chèche m pa wè moun nan. Ou pa wè moun nan cheri? Non. Pa nan pa nan finansman ankò, ok? N ap gade la jan ti dam nan li imilye misye. Mezanmi, sa vrèman tris anpil. Nou pral gade sa misye pral fè. Misye pral fè ti dam nan vini sou li sou de pye ti chèz. Mezanmi medam yo, lè n ap pale ansanm avèk yon moun, aprann kijan ke pou nou pale. Pa gade sou materyèl, e n ap gade moun nan ap ye, pou nou di ke nou p ap renmen ansanm avè l. Mezanmi, sa se yon bèl ti leson pou medam yo. Jòske dam nan retounen. Li retounen fasileman. Ann swiv ansanm avè m, mezanmi. Woy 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 mezanmi pa ale, pa vle di nou ta prale san ke nou pa abòne, san ke nou pa pataje mezanmi. Jan nou sot gade ti videyo a la, jan kè nou sot kontan la mezanmi. Sa vle di nou ta pral fè sa san ke nou pa abòne, san ke nou pa pataje, nou pa pataje l avèk yon zanmi nou mezanmi. Ah m pa kwè nou tap fè sa. Ann al fè sa, ann al abòne, ann al pataje. An nou kite yon kòmantè mezanmi. Pataje l, kite yon kòmantè. Si nou renmen bèl ti videyo sa mezanmi, jis kite yon kòmantè m ap vin ansanm avèk yon lòt bèl pou nou ankò. Ret branche pou yon bèl ti videyo ki pral vin sou nou. Mèsi a tout moun ki abòne, tout moun ki poko abòne. Mèsi anpil. I love you.